E nòmalman nou di bonjou, bonswa a nou k ap koute nou e k ap gade nou atravè lemond. E se avèk yon reyèl plezi a chak fwa nou kapab pote yon bèl emisyon konsa pou ou. Ebyen nòmalman nou pa gen yon radyo nou stab ladan l epi pou nou kapab fè emisyon an, men atravè YouTube nou toujou pote jan de ti emisyon sa yo pou ou, jan de ti konsèy sa yo k ap bon pou ou pou lavi a. Ebyen, n ap di w yon gran mèsi ou menm ki chwazi abòne avèk chèn sa e pataje li. Nòmalman nou trè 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 kontan pou nou kapab avèk ou jodi a. Ebyen, jodi a sijè nou e nòmalman kote nou pral rantre dirèkteman a yon moun nan lavi an e ou kapab ap konseye pou yon bagay y ap fè. Ebyen, nan lavi gen yon bagay ou sipoze konnen nan lavi w. Ebyen, sa ou sipoze konnen, gen de kèk enstans, gen de kèk pozisyon, gen de kèk bagay w ap fè, gen yon moun ki pale w, ou pi byen tande. Ebyen, apre Bondye nan syèl la, gen yon moun ki kapab pale w, ou kapab tande l. Ebyen, jodi a chita ansanm pou w konn ki moun sa, lè l pale avèk ou, ou ka tande l pi byen. E kisa, ki moun ou ka voye moun nan kote l lè l nan pwoblèm oubyen lè l nan bagay y ap fè pou l kapab pale avèk li pi byen. Sinon nou p ap janm ka gen peyi e nou p ap janm ka gen, nou p ap janm ka reyalize si nou pa gen moun sa pou pale avèk nou. Paske imedyatman pran w mete nan prizon, e larepiblik pale, yo mennen w devan jij, se poko janm moun sa ki pou pale w pou w konprann li. Ebyen, gen yon bagay yo rele konsyans. Yon gwo bout tonton gason yo rele konsyans. Ebyen jodi a, lè konsyans ou pale avèk ou, monchè, w ap tande l. Yo pou mete w nan prizon, se kriminèl yo fè w pi kriminèl, yo ale avèk ou. Yo bouche w se vre pou pa fè sa w ap fè a, men pwòp chanjman soti nan ou menm. M ap mande èske w pa ka pran ti konsyans de sa w ap fè jodi a? De sa w twouve w ladan l lan, èske w pa ka pran yon ti konsyans? Gen de fwa, lavi a li menm, li tèlman pase avèk ou lwen, ou pa ka imajine w patizan pa m. Ou te ka vin yon. Men, sa depan de jan ou mennen tèt. Sa depan tou de jan ou gouvène tèt ou. Ebyen nòmalman jodi a se ak yon plezi pou nou kapab chita pale avèk ou. Gen yon kafou pou rive pou di mwen menm s on jèn, men kisa m dwe fè ak kisa m pa dwe fè. Jodi a, ou s on jèn ki aletranje k ap travay. Ou anvi retounen nan peyi w pou asire yon biznis kèlkonk, yon travay pou ede jèn yo. Men akoz de sa peyi w ap travèse frè m, fè w santi w an difikilte pou ta vin fè li vre. Gen de fwa ou mande èske se nan peyi a w ap travay la, èske se la w pral posede yon bèl kay, èske lè w gade pou wè ou pral chita fè yon kay nan peyi lòt moun nan, w ap fè bèl nan peyi moun epi lakay ou pa ka vini. Mesye, m ap mande moun k ap gouvène peyi yo, menm lè vwa m ase piti. Paske mwen santi vwa m ase fèb epi kouraj mwen ase fèb pou sa ta ka rive nan grenn zòrèy chak grenn Ayisyen sou latè. Men, yon jou m konnen Bondye va leve vwa sa byen wo e l va sakre li, li va sikre li avèk yon melodi pèsòn pa t konprann, ak yon langaj ke tout moun gade kòm yon ewo. Demen si Dye vle, pou chak grenn Ayisyen ta pran yon konsyans pou nou wè èske peyi n pa t ap delivre? Èske tout jèn yo, imajine w, èske se deyò pou rete tout tan ap travay, redi pase mizè nan peyi blan, malgre sa e pa respè w genyen? Koulè po kò w deja, tout nasyon ap pre. Men, vin gen lakay k ap mal woule, vin fè w pa gen respè nèt, kwakèl kote w ye nan lemond antye. Mezanmi, ilè li tan, jodi a, e pa preche m vin preche. Men m panse sa ap bon pou ou. Ede yon jèn, se tout peyi a w ede. Pandansetan mwen m ap fè sa, petèt ou ka pa wè enpòtans li. Ou ka di pouki ou pa al abòne ak yon chèn konsa. Mwen menm mwen la pou m pote konsèy pou tout jèn, pou tout granmoun e pou tout timoun. Jodi a, ou kapab gade yon bagay kòm yon izi, men si ke lasosyete nou an te pran sa met nan tèt yo, jodi a yo te kapab yon lòt moun. Paske, bon m di w, Ameriken an li menm, li pa gade moun nan twò piti, li pa gade nivo moun nan ye pou l ba l eseye. Li toujou kwè nan eseye. Ebyen mwen menm si m gon pi gwo regrè nan lavi m, yon pi gwo regrè se peyi m mwen k pa ka chanje. Pi gwo regrè mwen m mande èske m ap mouri? Mwen p ap wè peyi m ki nan ray de devlopman menm jan tout lòt peyi ap fè l la. Epi nou menm nou pa ka fè l. Pandansetan nou se premye pèp nwa ki endepandans, nou fè listwa. Pou tout kote Ayiti se yon lye touristik kote tout lòt nasyon ta sipoze vin envesti pa rapò de grandè nou. Ou menm, m pa konn si te yon katolik, si se yon levanjil, kèlkeswa relijyon ye, ann travay ansanm, sa m ap di a, petèt nou ka santi li twò fèb kòm mwen retounen di sa ankò yon fwa, men yon jou, mwen kwè tout travay ou fè w ap kontinye fè l, gen yon pèseverans nan sa w ap fè a, epi w ap rive kanmenm. W ap rive kanmenm nan sa w ap fè a. Paske gen moun ki se sèlman prezante movèz imaj, y ap veye zen an pou yo ba li l, veye atis. Mwen menm, mwen se yon jèn ki vle vini ak yon lòt estrateji, yon lòt mouvman ki pou pale ak jèn parèy mwen yo. Men ki moun k ap ede m fè travay sa? Se nou menm. Pataje travay sa epi pataje li, abòne ak chanèl la, se yon fason pou n travay ansanm. Ebyen nou di nou mèsi, se la nou met fen nan videyo a, n ap vin ak yon lòt videyo.